Yo pa ban nou sekirite. Bon, yo pa mete lapè, yo pa ban nou eleksyon. Si yo pa ban nou eleksyon, yo pa ban nou sekirite, tout moun, pran tout bout bwa nou genyen, degaje nou pou n fè revolisyon anndan peyi a. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, tande byen. Lè m tande gon jounalis ki di yo ta pral atake Moïse Jean Charles pou tiye l. Jounalis sa a ki di yo ta pral tiye Moïse Jean Charles la, nou mande pou lajistis rele l pou l bay non moun ki te monte konplo a. Nou vle pale de Garry Gaval Charles ki te di. Atake! Atake vòlè a! Atake vòlè a! Answit, pèp ayisyen, yo. Mare yo, mare yo, mare yo, mare yo, mare vòlè yo pou mwen. Mare yo, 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 mare vòlè yo pou mwen. Mare yo, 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 mare vòlè yo pou mwen. Mare yo, mare yo, mare yo. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, nan kat kwen peyi a, pitit Desalin yo prezan. E kòm pitit Desalin yo, yo pa egare. Yo konn byen, yo konn mal. Se sa k fè, yo pran responsablite yo pou yo montre se yo ki mèt peyi a. Lè gen eleksyon, n ap pran prezidan, n ap pran senatè, n ap pran depite, n ap pran majistra, n ap pran grefye, n ap pran tout eleksyon. Pèp ayisyen, sektè ekonomik lan avèk anbasad yo bay jounalis, yon seri de medya bidjè chak mwa pou yon sèl misyon, destabilize Moïse Jean Charles. Nan tèt pa yo, depi yo pran mikwo, depi yo pran mikwo, depi yo pran mikwo, yo atake nou, yo pa se kado pou nou. An nou montre boujwa yo, an nou montre anbasad yo, yo pa ka fè nou anyen, souke men yo pou yo wè. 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 Pèp ayisyen, m te vin la, m vin pale pou m mande tout moun, depi m fin pale la, ale regwoupe nan katye yo. 1, pou n konbat ensekirite a. Pèp ayisyen, m tande gon akò ki siyen avèk yon swadizan eli pou vin bay sekirite pou 10 an e pou n takse Ayisyen pou nou. Nou pa dakò bagay sa. Nou pa dakò bagay sa. Nou pa dakò bagay sa. Nou te vle di baz pitit Desalin, baz pitit Desalin, pa fè chyen dèyè pèsonn moun, pa mennen dèyè moun pou pran patat. Se nou ki gen fòs nan peyi a. Wi, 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 wi. Nou pa bezwen al trennen dèyè moun. Se nou ki gen fòs nan peyi a. Depi yo pa vle tande nou, tout gouvènman, tout anbasad ki pa vle tande nou pitit Desalin yo, n ap fout dechouke yo anndan peyi a. Pandan vakans lan fini, nou pa ka gen tout fòs politik sa a pou moun ap pase avèk karaktè nou. Se nou pitit Desalin yo ki kanpe, k ap defann lide desalinyen an. Se nou ki nan mitan popilasyon an. Se nou ki tande rèl moun yo. Epi, nou te goumen, yo tiye pitit nou. Yo vin pran anpil moun nan baz. tiye yo, anpil nan nou pran bal, anpil nan nou òfelen. Epi pouvwa a pran, nou tout toujou nan mizè, nou pa ka manje, nou pa ka mete rad. Vakabon pran peyi a, y ap jwi, y ap pwofite de batay pèp la. Sètfwasi, Abraham di, se ase, nou kale je nou e nou disparèt. Pèp ayisyen, sa k pa byen, ranje kò yo. Sa k pa byen, ranje kò yo. Pèp ayisyen, modòd la pa lwen. Sòti nou sòti, n ap pase pran konsèy prezidan an, n ap pase pran primati, n ap pase pran anbasad, tout moun ki pa vle pou yo respekte dwa moun. Pèp ayisyen, nou pa responsab pèsonn moun. Nou pa responsab pèsonn moun. Si Moïse pa la, kiyès k ap ranplase? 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 Pèp ayisyen, tande byen. Timoun pa rantre nan chandam. Tout pitit sa ki la. Pa pran nan konplo. Moun k ap vin di sesi sela nan zòrèy nou. Pa ka rayi Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles, lè jou m disparèt, peyi ap bezwen 40 an pou gen yon lòt Moïse Jean Charles. Se nou ki pral avèk Lafrik. Se nou ki pral ak Larisi. Se nou ki pral ak Lachin. Se nou ki pral ak Venezyela. Se nou ki pral avèk Kiba. Nou pa pè e nou p ap janm pè. Ayiti, se nou pou Nou p ap janm pè! Nou pa pè! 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 Nou p ap janm pè! Pèp ayisyen, gade efò m fè pou yon seri de kote gen ensekirite nan peyi a. Ou pa janm tande yon peta tire nan Nò. Alòske gon gwoup jounalis boujwa yo peye pou atake karaktè nou. Pafwa, yo akize nou de tout sòt. Alòske, Moïse Jean Charles, Gary Pedro Charles. Mèsi, mèsi, mèsi. Alòske, m fè 30 an, m konstwi karyè kòm moun politik. M te majistra, m te senatè, men m pa janm site yon bagay sal. Nan 2025, 2024, yon vakabon jounalis ap eseye sal pou Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles se senbòl, se idòl peyi a. Pa sal non nou. Se sa k fè, pèp ayisyen, pèp ayisyen, pèp ayisyen, lè y ap atake nou, reponn yo. Si nou vle, pa reponn yo, paske lalwa de kama p ap dakò yo elimine Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles se espwa pèp ayisyen an. Moïse Jean Charles se espwa peyi a. Pou m fin konstwi yon bèl karyè konsa, epi se jodi a pou m ta antre nan bagay sal. Men, yo t ap ri nou. Pèp ayisyen, m ap mande fanmi mwen yo, pa etone paske Moïse Jean Charles gen diyite, nou gen entegrite. Lòt fanmi, lòt fanmi, y ap atake yo. Tankou lafanmi Lemi, Lami, lafanmi Lami mande nou eskiz pou yon konsèy moun nan te ban nou. Pou sèl rezon sa, y ap atake yo. M swete fanmi sa a konnen byen se byen nou byen avèk yo. Nou pa gen okenn relasyon avèk yo. Sof nou gen relasyon kòm moun ak moun. Jodi a, pou sèl rezon sa a, yo envante tout atifis pou fè moun sa yo lènmi avè nou e pou destabilize fanmi sa yo. Moun k ap fè travay sa yo, se yon pakèt, se yon pakèt sifilis yo ye, pa okipe yo, vakabon sal yo ye. Pèp ayisyen, m fyè de nou. Se pa mwen ki te rele nou, m te mande òganizasyon yo ki pwòch nou, envite nou nan konferans sa a. E, otomatikman, yo envite nou, m kontan pou m pale avè nou. M vin di nou, nou nan kè Pòtoprens. E, m pa la pou jwèt, m la pou tout bon. Toutan m pa jete gouvènman sa, m p ap kite Pòtoprens. Toutan nou pa gen demokrasi, toutan nou respekte dwa nou, toutan nou pa pran nou tankou moun, sètfwasi, nou pran desizyon pou n libere peyi a. Nou te mande nou leve kanpe, nou te kanpe nan 4 kwen peyi a. Biden wè n ap fè yon revolisyon, epi nou viv, li di vini, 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 vini. Men jodi a, yo fè nou kite mouvman, fè machin nan tounen, fè machin nan tounen, fè machin nan tounen pou mwen. Jodi a, yo fè nou vini lakay yo. Yo fè nou kite mouvman, nou ale lakay yo. Men jodi a, yo mande nou kite Etazini, n antre Ayiti. Yo fè nou kite biznis nou, yo fè nou kite travay nou. Men sa fè nou pase Ozetazini. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, nou gran timoun. Pa gen moun ki ka jwe nan tèt nou ankò. Paske nou konprann. Jounalis k ap peye yo! Jounalis y ap peye yo! Jounalis y ap peye yo! Nou konprann nou. Gen jounalis yo, nou konnen fò nou peye bil. Gen jounalis yo, nou konnen fò nou abiye. Gen jounalis yo, nou konnen. Atansyon, atansyon sòlda yo. Gen jounalis yo, e pa nou ki la a non. On seri de jounalis ki pa la. Gen nan yo, nou konnen fò yo peye bil. Gen nan yo, fò yo peye anplwaye. Men, mouvman Moïse Jean Charles tounen yon endistri. Chak fwa mesye lajan, se Moïse Jean Charles pou yo atake. Lè yo fin atake Moïse Jean Charles, epi yo nan patwon yo, men sa m sot di de Moïse. Pèp ayisyen, pa pran nan jwèt sa a. Sa p ap pase. Maten an, nou montre kòman nou gen matirite. Gade vòlè moun ki la. Gade vòlè moun ki la. Sa, pèp la kanpe deyò, Moïse Jean Charles ouvè kò w. Pèp la kanpe deyò, Moïse Jean Charles ouvè kò w. Pèp la kanpe deyò, Moïse Jean Charles ouvè kò w. Pèp la kanpe deyò, Moïse Jean Charles ouvè kò w. Pèp la kanpe deyò, Moïse Jean Charles ouvè kò w. Pèp la kanpe deyò, Moïse Jean Charles ouvè kò w. Pèp la kanpe deyò, Moïse Jean Charles ouvè kò w. Moïse Jean Charles jiskobou! Moïse Jean Charles jiskobou! Avèk yon fyète lakay nou, lidè nou an, Moïse Jean Charles, se yon bon kapitèn bato ki p ap koule bato a. Nou konn lè pou n pale, nou konn lè pou n reyaji. Pèp ayisyen, Moïse Jean Charles se yon gran lidè politik. Nou pa bezwen pè, yo pa ka kontwole nou nan sa n ap fè pou libere Ayiti. Nou mèt konte sou Moïse Jean Charles, Ayiti p ap plonje. Pèp la pa lage, nou ap fè nou, n ap resisite lidè a, se sa nou vle. Mèsi, mèsi. Se ou menm nou ka chèche.